pa tande sa k gen deyò a? Mache! Sa ki gen deyò a? Se pa levanjil ou ye? Bon se levanjil ou pè deyò a? Gade istwa mesye, anben blofe wap blofe m? Kouzen pa ta fè m sa tanpri kouzen please, ou tande sa k gen deyò a m avèk yon timoun, fè m gras. Dat ou la, m pa janm vle marye avèw, ki pwoblèm ki gen nan sa? Mo fou maryaj, ou pa marye avèm, ou pa marye avèm, ou marye avèk yon ti banben. Lè fini m tande w ap di w bezwen pitit, ou bezwen pitit, pitit sa w bezwen se nan televizyon pou wè l. Si gen pou fè pitit, se pou mwen pou fè premye pitit ou avan. Ke zanj tribi de Jida desann, ke l frete kounya, ke l frete kounya, ke l frete kounya, ke l frete kounya, ke l frete kounya. Sa kap pase konsa? Oh epa map shit, ki kap banm tout kou sa yo? Epi gadem se nèg mwen Bondye la. Kyèt. Shit. Aprè sa! Se pou entèvansyon Seyè, se pou entèvansyon Seyè, pou konplo kap mare kounya sou kont pitit ou yo Seyè, se pou yo de non de Jezi, sekirite, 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 o non de Jezi, oh alelouya! Mesye w gen kè pou mete m deyò lè sa? Ebyen sa w ye menm? Pitit mwen w ye? Fanmi m ou ye? Madanm degaje w kite kamyonèt mwen mwen tande. 5 è di maten l fin jou wi la l fin fè rès dòmi l anba yon pye bwa. Ebyen mesye, mèsi anpil wi pou ti tan sa ke m te pase a. Dezole paske m pa twò pou m te mande w. Mèsi anpil wi, ke Bondye beni w wi. Gadon kaka non. Si m se dèyè m ap fout li deyò lan kay w l ap vin di m mèsi anpil. Kòm gen Bondye, fout al jwenn Bondye w la. Fout ou deyò lan kamyonèt mwen. Fè rapid! Deplase! Ebyen, Seyè mèsi wi paske l voye m al dòmi anba yon pye bwa. Yon vye sant sou li toujou, yon vye bagay lwil. Fout deplase la! Mèsi wi Seyè ke w pwoteje mwen. Ok. Mèsi wi, mèsi bokou, mèsi bokou. Shit, mesye dam nou kòmanse nève m pa ka wè la, deplase w la. Lage mwen bò dlo. Se alèz anpil. Lage mwen bò dlo a pou m delivre. Mennen mwen bò dlo. Daddy, let's go by the water. Please, Daddy, let's go by the water. Lage m, lage m. Lage mwen bò dlo a. Lage mwen bò dlo a. Lage mwen bò dlo a pou m delivre. Mennen mwen bò dlo Seyè, a. Ou wè m pa gen kote pou m ale. Si mesye a mete m deyò nan kamyonèt la, sèke yo gon plan pou mwen. Paske tout sa k mare sou tè a, li mare nan syèl la. Sèke si mesye a voye m anba pye bwa a, sèke ou gon plan pou mwen, Senyè. M konnen ou p ap kite m tonbe anba pye bwa. Ou konn tout bagay. Pa gen tankou w, Senyè. M ap oblije fè w konfyans e m ap toujou fè w konfyans. Ke volonte w fèt. M ap tann repons ou, m ap tann plan ke w gen pou lavi m nan. E m konnen l ap akonpli. Jezi. Men mwen respere pou lavi m. M ap kontinye fè w konfyans. M ap kontinye kwè nan ou, Bondye ou fidèl. M ap kontinye fè w konfyans. M ap kontinye kwè nan ou, Papa ou fidèl. M ap kontinye fè w konfyans. M ap kontinye kwè nan ou, Bondye ou fidèl. Senyè, tout volonte w fèt o syèl, ke tout volonte w fèt sou lavi m. M ap kontinye fè w konfyans o Senyè. M konnen w ap aji. Wi, w ap aji. Tu es le même hier, aujourd'hui, éternellement. Manbo, yo te banm jere ba la, m sot jere tout bagay wi. Met manzè deyò wi. Men gon pwoblèm. Mwen manzè pou kòl. M pa wè ti gason m nan avèl. Kòman w pa wè ti gason l la avèl la? Pase m wè l ap bay tèt li yon pakèt pwoblèm. Ta sanble ti nèg la pèdi. Se pa vre! Se pa ti vyann m gentan poze sou li a pou yon malfektè ta pèdi je kwazandye li ta vin pran l la. Ou wè si te yon kò chanprèl ki ta pran l, li te mèt kote li a. Ou wè, se pa manman y ap gen non avè m y ap gen. E jan m di w la m rive m mete l deyò men m wè l pou kò l. M gade Kounya agoch la, adwat m pa wè ti gason an. Fin met lapat sou yon moun pou m ta wè ti vyann mwen an menm, pou m ta oze pran y al avè l. En en. Jwèt la kòmanse mangonmen mwen. Jwèt la kòmanse twòp pou mwen. Ebyen sa m te pase di w wi. Ou mèt ale, ou mèt ale. Ki jan derespektan sa yo? Espri m yo, sa k ap pase m konsa? Hein? Kisa k ap pase m konsa? M pa konprann. Non m pa konprann. Kòman tout bagay ap ale lwen m konsa? Zonbi ap elwanye m. Dènye ti grenn zonbi kòb gentan pran fri m. M ap chèche l m pa wè l. Lè m vin la m jwenn li mare. Ti gason an. Ah. Sèvant kòman w ye? Enben ou konnen, nou la, n ap eseye kenbe ak Jezi. E jodi a m kontan wi, m wè m pa wè w nan kamyonèt la. Se pandan m ap file epi m pase m wè ti w chita. Wi, e la m chita. Mwen di sa deja wi, m jis ou konnen. M toujou ap chache pran ti detant mwen. Ok. M te nan kamyonèt la, m chwazi vin chita la jodi a. Ok, m kontan, m kontan. Bon! M pa prete twòp. Alò, e sou dosye travay la, mwen eseye chèche. Men, moun nan poko ban mwen bon repons. Paske l di m gon seri de moun ki la, ki gen pou l voye ale, donk se la moun l ap voye ale yo, l ap kreye yon plas pou wè si te kapab jwenn yon plas pou ou. Mwen t ap kontan, mwen t ap kontan sa wi, paske m vrèman nesesite sa. Bon, pa gen anyen Bondye pa ka fè. Bondye gen plan pou chak pitit li yo. Menm si w wè w ap soufri, pa okipe w. Fè Bondye konfyans sèlman. Gon pastè ke m te pale avè, m te esplike sitiyasyon an, alò m mande w eskiz tou paske m pa t dwe san konsantman w. Non. E lè m pale avè l, m eseye esplike sitiyasyon an, m di l kon sèvant Bondye donk ki bezwen travay, ki nan nesesite. M te di l kòm etan done ke m eseye tcheke travay m poko kapab jwenn, èske l pa kapab ban m bourad? Epi lè m pale avè l, li remèt mwen anvlòp sa. M di m p ap menm chache sa k gen ladan l, epi m ap remèt ou l. Sa k ladan l lan. Mèsi sèvitè, mèsi wi. Pa di m mèsi, tout glwa pou Bondye. Se sèl mwen konnen sa w fè pou mwen la wi nan moman an. Ban m di w sèvant, Bondye di konsa, fòk ou aksepte ede pwochen w. E lè w ede yo, l p ap manke pa beni w. Si jodi a m pa nan sitiyasyon sa a, se yon gras ke Bondye fè m. Men ou menm, si w twouve w ladan l, si se mwen k nan espas ki ka pote soutyen avèk ou, mwen oblije fè l. Mèsi sèvitè, m konnen Bondye p ap sispann beni w. E m p ap sispann tou kontinye chèche èd, tout èd ke m kapab jwenn an atandan ke ou jwenn travay la, pou ke ou kapab avanse. Paske ou wè, lè yon moun kretyen, l ap priye Bondye pou l ap soufri an menm tan, Fòk li gen tèt, fòk li gen anndan, fòk li gen lafwa, fòk li gen detèminasyon pou l pa dewoute. Wi, m kwè Dye fè gras. Depi w nan Bondye, w ap toujou jwenn imilyasyon sou wout ou, w ap toujou jwenn ou pa ka jwenn travay, w ap toujou jwenn desepsyon, men kounye a avèk Dye, nou fè yon lèzespwa. Wi, depi w kwè nan Bondye, pa gen anyen k pap fini. Jodi a ou ka ap soufri, men demen ou ka sezi wè ou pase nan yon nivo ke w pa t menm espere. Paske gen de bagay Bondye fè lakay ou, menm ènmi an di kèt, ou kwè se moun sa k nan nivo sa. Gen de bagay ki tèlman, m ap raple m gon dam ki, gon dam ki nan yon nivo kote tout fanmi l t ap imilye l paske l pa t sou anyen. Epi, Bondye pral pase nan yon nivo avè l. Ebyen, ou konnen, manman ki te mete l deyò, ak tout papa. Gen de ti frè ki t ap lave men nan vizaj li kòmsi li pa t vo anyen. Lè yo fè manje, se voye manje atè ba li. Ou konnen pral rive nan yon nivo, se nan yon chato ke dam sa vin posede ke moun sa konn pase kèlke jou. Sa pi rèd la. Kounye a la men ti grenn manje a sèlman m te met espwa m pou m pase fèt mwen. Zo manman twò di m pa manje vyann di. Kounye a la menm, yo de a m ta fè ansanm, men kounye a m pèdi ti vyann nan. Kiyès ki ta fè m bagay sa nan kanton an? Kiyès? Moun sa ap jwa dife. Moun sa ap jwa dife. Wè, m pral rele tout espri m yo la pou m kominike avè yo. Menm si se ta yon asosye m ki ta fè sa. Ou anfas mwen, ou pa asosye m ankò. Paske m konnen si gon bagay pou fèt sou katye a la, fòk mwen ak Bondye nan prezan. Fòk yo vin mande m si yo ka fè sa, paske yo konnen mwen menm. Depi se sa ta pati a moun, yo dwe vin poze m kesyon. Paske aprè mwen nan katye a, pa gen lòt manbo nan katye a. M pa konprann. Te m ale m al fè yon liminasyon. Sèvitè, se konnen w pa konnen wi, sa w sot di an la, m santi ke m pran anpil leson ladan l. Wi, gen sa. Se sa k fè ke nou p ap janm sispann priye Bondye paske l gen plan pou chak grenn pitit li. Men an pasan, kòman w rele? Non pa m, m se Sè Lova. Oh, Sè Lova. M te di w sa deja, mwen se frè Wally. Bon, m met frè kounye a, paske m pa renmen fè l. Men ou di m sè, m di frè. Ok, anchante frè Wally. Pa gen pwoblèm, gen kèk preparasyon ke m pral fè, paske pita fò m al fè emisyon. Donk, m panse yon pwochèn fwa n ap wè epi n ap pale plis sou sa. Dakò, mèsi. Ok. E pa bliye, mwen menm tou, m te kontan wè w. Pa bliye, toujou priye, paske nan lapriyè n ap jwenn delivrans. E m ap toujou tcheke travay la epi n ap gentan, n ap pale sou sa, ok? Dakò, M swete ke mwen wè w, dakò? Dakò. Dakò, Bondye beni w. Mèsi anpil, wi. Dakò. Voye sèvitè w lan, ou wè kisa m ap pase, voye sèvitè w la pote yon anvlòp ban mwen. Mèsi anpil, Senyè. Jezi, konpasyon w pap fini. Ou renouvle l chak maten, chak midi, chak aswè. Mèsi anpil, Senyè. O! Gade valè kòb li pote pou mwen. Ooh, mèsi Jezi, Senyè. Kounya, si Johnny te la, kòb sa a, nou t ap rejwi ansanm, nou t ap jwenn yon pen kotidyen pou n manje ansanm. Bon, kounya, m poko ka jwenn Johnny toujou. Kòm Dye fè m santi ke l ap voye Johnny ban mwen, ak lafwa, m ap ret tann Johnny. Sèlman m p ap gaspiye l non, m ap kite kòb sa a la. Lè Johnny vini, pou n ka rejwi ansanm. Tout glwa est à toi Seigneur. Mèsi. Si m pa jwenn yon boul ki si, m pap jwe bòlèt ankò menn. Ke boul ki si ou bezwen? Wi. Non m gen boul, boul tou gòl. Kòman ou gen boul zoga? Kote ou jwenn yo zoga? Ou pa t sonje gon lè m te jwe 07, M te fè 2000 dola ladan. Anben, se yon bòkò k rele Ti Sonson ki te jere m, wi, frè. Wi, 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 wi. Misye bon, misye bon. E pou ki tan m ap pase mizè konsa ou pa di m sa dat sa? Men bagay yo gen kondisyon, wi, Mika, e pa annik ale ou di konsa ban m yon boul, non. E bagay ki gen kondisyon, lè w rive ou di, bon, Ti Sonson, m vin nan yon boul, mete, men sesi, men sela, l ap mande yon poulèt. On poulèt? Wi, yon bèl poulèt. On bèl poulèt. Oh, oh, poulèt fasil, poulèt fasil. Oh, oh. On mèt n ap gen bon ti poulèt, epi nou ale. Sa w di? Mika pa Mika ap di la, mesye. Oh, bon ti poulèt. E pa ti poulèt sa non, Mika. Ou pa gon moun ki pa renmen anyen. Nou pa t al vann moun, nou te vann on ti kòk, on ti kòk, oke, nou pa vann moun non. Se sa k fè w manke mete m nan fon wi. Tèlman bouch ou pale. Wi. M ap pale wi. Pase kote m nan matye a Zoga. M ap vini, m ap vini a. On sèl bagay m baw 3 jou se swa ou oubyen on lòt. Sa la m gon strès. M santi m pa moun menm. M santi demen m pral mouri. M santi aswè a si m dòmi tou. Bon, depi lè m al ka dyab la, menm je m pa ka fèmen non. Chak lè m fèmen je m, m santi dyab la tou al avè m. Epi wè kòmsi menm lè je m bat sèlman wi. Depi je m annik bat, m santi m tou mouri. M santi se nan mòg. Non. Bay moun tankou m, aprè krim m sot fè a la, m pa menm kwè kòmsi ap gen chans mete m nan mòg. Genlè boule y ap boule m oubyen yo rache m pou yo kapab. Paske sa m fè a la, se yon bagay malfektè li ye. Se yon bagay malfektè. M pa menm konn kote pitit moun yo sòti, mwen pran pitit moun yo, m bay li. M bay pitit moun yo ka dyab. Kòmsi pou m, non, m bay ti kòk la ka dyab yon fason pou m ka gen lajan. Men kounya la gad nan kisa m met tèt mwen. Bon okontrè, estrès, lè w gen estrès se lè sa pou w manje. Depi w strese, se degaje w pou. Oh, patnè, patnè. Oh. Bòs la. Ou poze la. Seyè atake moun ki pa vle wè m yo. Seyè atake moun ki pa vle wè m yo. Pare, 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 o Seyè. Pare, pare, pare kou a pou mwen. Seyè atake mechan k pa vle wè m yo. Santi m beni maten an. Frè Wally tèlman ap fè yon bon travay nan kominote a. M santi m beni nan travay la, m beni. Frè di bagay la rete nan tèt mwen wi. Yon ti fèmen talè ma reprann ankò. Lè konsa m fatige tou wi. Tèlman leve bonè pou m tande frè Wally. Tcheke m kòb ou gentan fini. Non monchè, yo mayo chè menn, ou wè sa? Sa vann 1500 dola. Wi, a e ti chèn. Tenis menn, ah monchè. E men pou kisa w anchene pòch ou la menm? Non monchè, sa a stil kap mennen monchè. Jipè menn. Di la menn fò ta ban m yon ti bagay la kòmsi menn pral nan fèt la menn, m bezwen ti monnen menn. Bon! Pa gen pwoblèm. On bòs ou ye monchè. Wi, e bòs ou ye. Wi. Men ou nan la, ou genlè panse mwen ki papa w tou. M pa papa w non. Lè m te di konsa depi w bezwen w mèt tcheke m nan, m pa t di konsa pou w al gaspiye kòb la tou. M pa gaspiye l monchè. E teyis m achte avèk rad m achte met sou mwen men. Bon, pa gen pwoblèm ti jèn. Ou raple w m te di w m te gen yon istwa pou m te rakonte w, pa vre? Wi. Bon, jodi a la m pral esplike w istwa sa. Men avan m esplike w li, ou wè, ou wè jan ou menm ou gen bèl tenis, ou gen bèl rad sou ou a, men m tou m ta renmen konsa. Ou bon gen kòb menn kounye a ou di ou ta renmen konsa menn. Men sa w pa konprann. A ti pwòp trip sou ou di gran nèg rasis menn. Gade, gade, gade e vre menn. Ou pa janm achte bèl rad met sou ou menn. Wi. W ap ban m tout kòb sa yo menn. A monchè. Men sa w pa konprann wi. Menm se regrè m genyen, pwoblèm kòmsi k ap trakase m. Jan kòmsi w fre a, e pa fre m pa ta fre konsa non. Men gen de bagay ou gen, ou gen yo nan move kondisyon, li vin pa bon pou ou. Kijan? Men, oh, ann kite sa, ann kite sa frè. Monchè. Men sa kòmsi men m ap di w frè m, istwa ki sa l ye? Istwa se yon bon jou, pandan menm avèk Mika, n ap pale konsa, Mika di m, Pou n fè yon sòl, pou n fè yon sòl. Non, e pa sòl, kite m pale ti jèn. Mika di m, yo, ou konn razè a nan mouda m, nèg pa gen travay, e li bezwen yon boul bòlèt menn. Kounye a la menm lontan m te konn fè rèv, m pa ka fè rèv ankò. M di a bon pa gen pwoblèm menn, m gon bòkò. Yon bòkò ki rele Ti pa jwe, misye rele Ti Sonson. Kòmsi Ti pa jwe a kòmsi e ti sou non yo ba li. Men misye rele Ti Sonson. Kounye a la, m di a, Ti pa jwe menn, Ti pa jwe li bay bon boul. Men avèk kondisyon fòk ou ka bay yon ti kòk. Sa k ti kòk la? Èt, ou genlè timoun wi baz. Sa k ti kòk la monchè, ki jan ti kòk la kòmsi kòk? Bon, ti kòk la menn, son moun kòmsi pou bay. Vle di moun? Men kounye a, pandan kòmsi menm avèk Mika n ap pale de sa vrèman, nou tou on timoun kòmsi k ap pase. Nou pa menm konn kote l sòti. Kounye a la m tou di Mika woy m on ti kòk. Vrèman vre menn, nou pran ti kòk la. Nou ba ti kòk la manje. Kòmsi lè m di w ti kòk la, timoun nan. Timoun nan. Nou ba timoun nan manje. E bon nèg Nou ba l dlo. Nou peye machin pou li. Nou peye moto pou li. Epi nou, m pote l sou do m. Nan yon tèt mòn menn, m al bay ti kòk la kay dyab. Kijan w al bay li kay dyab la? Pandan m al bay li kay dyab la, yo ban nou valiz lajan sa w wè m sot ba w ladan l lan. Yo di nan kòb dyab la ban m la? Se ladan m ba w. Kounye a sa k vin pase ankò frè m? Lè m vin avèk ti kòk la, lè m vin avèk kòb dyab la, e pa ti kòk la non, m ap depale. Kounye a la, yon lòt byennere pase, li pran ti kòk la kay dyab la. Sa vle di li pran timoun nan kay dyab kòmsi mwen te pote ba li a. Dyab la li menm ki fè zonbi vin pale ansanm avè m, li di m konsa pou m vin kote l. Menm ki panse se sou kòb la l pral met sou mwen, li wè ti kòk la twò anfòm, li wè l twò bagay. Dyab la di m konsa, fòk m ta bay yon bann lòt ti kòk ankò. Sa vle di, fòk m ta bay yon lòt timoun kòmsi pou ranplase sa k te pèdi an. Si se pa sa, m ap, y ap pran m oubyen y ap pran Mika. Mika li menm ki santi li twò entèlijan, Mika kouri li pati, li konvèti kòmsi pou l al pou l pati lòt bò an, yon fason menm pou dyab la ka manje m sèlman. Wi Mika pa la, Mika pa la menm, Mika pa la, dyab la ap manje w pou kò monchè. Anben e lè w pa fò a wi baz. Mika pa la, dyab la ap manje w pou kò monchè. Anben e lè w pa fò. Kounye a la sa k vin pase, kòm ou gentan manje nan kòb la, ou tou pran plas Mika. E, apa m tande w al marye, ou jwenn mwayen w marye epi m tande w bezwen pitit, epi w pa t janm vle marye avè m, ou wè tout tan w pa marye avè m, ou p ap fè pitit. E si w gen pou w fè yon pitit, se pou mwen pou w fè premye pitit ou, paske m te la anvan. Kòm se pou ou pou m fè premye pitit la? Wi, se pou mwen pou w fè premye pitit ou, paske m te la anvan. E, apa m tande w al marye, Ou jwenn mwayen w marye epi m tande w bezwen pitit, epi w pa t janm vle marye avè m, ou wè tout tan w pa marye avè m, ou p ap fè pitit. E si w gen pou w fè yon pitit, se pou mwen pou w fè premye pitit ou, paske m te la anvan. Kòm se pou ou pou m fè premye pitit la? Wi, se pou mwen pou w fè premye pitit ou, paske m te la anvan. Woy! M pa konprann mòd rèv sa non papa. Ki modèl rèv sa? Kòman se pou li pou m fè premyè pitit li te la avan? Lè Shelo vini fò m esplike l rèv sa wi. M pa renmen l, m pa konprann li. Kèt! Èske se yon bon rèv? M pa konprann vye rèv sa menm non. M ap fin tann Shelo vini m esplike l li. Apre sa pou m rele frè Waly pou m ka esplike l li paske m pa konprann vye rèv sa menm. Gad kòman kè m ap sote. Mwen pa smika men. Kwè m se yon malfèktè men. A men ou tou sanble ansanm avèm. M se yon malfèktè men. Lè m te ba w kòb la, ou pa t janm mande m kote m te jwenn li non. Men sèlman m te annik ba w, ou te di ou bezwen al fè drip. Kounya la, ou kòb sa w te pran, ou tou kòmsi vin antre nan lo a tou. Non monchè. San kòmsi ki nan men m nan, li tou nan men w tou. Non monchè. A vle di, menm timoun nan m te pot ale a, ou deja menm sa avèk Mika, ou tou konplis ladan pase nan menm kòb sa w sot manje ladan. Non monchè, m pa t mande w monchè, m pa t mande w monchè, kijan m tou konplis ladan nan men? Ou wè m se yon malfèktè menn. E si w vle wi frè m. Ah ah, non monchè, m pa nan bagay sa papa. Retire non m nan bagay ou a frè m. Retire non m nan bagay ou a. Frè m, kòb ou te ban mwen an frè m, m pral dèyè l menn m ap remèt ou li. Ou retire non m nan bagay sal sa menn. Ou wè m se yon malfèktè menn. Al pran l nan men machann nan pot ban mwen. Malfèktè konn pwòp konsa menn. Wi, al pran l. Mesye. Al pran l nan men machann nan pot ban mwen. Yo m ap pran kòb la pot ba ou frè m. Oubyen m ap fè dyab la pran w nan plas li. Kòm Mika pa la, ou deja kouzen Mika, m ap fè dyab la pran w kounya men menm. Dyab la deja pran w tande frè m. M pa ale w frè m. Gon bagay ou pa janm konnen, si m pa esplike w vrèman ou pap janm konnen. Sa l ye la? E pa vre blag ou t ap fè? Blag m t ap fè? Blag m t ap fè? Lòt sa k te bay la m poko janm di l. Pandan m al kot dyab la ankò, dyab la di m sèl fason kòmsi m ka jere sa, lage kòb atè. Moun ki pran kòb sa, l ap pase, l ap pase kòmsi nan plas timoun. Kòm kòmsi men m te ba w kòb la. Pa tè m te jwenn li non. Nan men, kenpòt m bay moun nan kòb, ou ranmase l atè se toujou menm bagay la. Kòm m wè w se yon nèg ki janti, m pa vle pou w mouri frè m. M ap fè yon bagay pou ou trè senp. Pou w pa pase, w ap sèvi m kòm sekirite yon fason lè m simen lajan atè, lè moun yo pran l pou yo ka bay. Sa vle di ou menm w ap siveye pou mwen. Non monchè, m pa ka nan bagay sa, monchè, m pa ka nan bagay sa. Kounye a lè timoun nan pran lajan l li mouri konsa, y ap di e mwen menm avèk te ki t ap mache simen lajan nan blòk la, men m pa dakò bagay sa monchè. Ou prefere kòmsi pase pito ke kòmsi ou chache yon antant ansanm avè m pou n ka jere pou yon lòt moun ka pase, pou w ka viv, pou m viv menm yon fason m ap ba w nan kòb la. Kòm baz, ti jèn m ye menn, m pa ta renmen mouri kounya frè, dayè ou mete m nan yon bagay ki pa menm pou mwen menm. E pa mwen k mete w ladan. Mika mete w nan yon bagay ki pa menm pou ou. M ap reflechi sou sa menn, m a ba w repons. Bon frè m, e si w vle? M a ba w repons menn. E si w vle menm? Kòm m gentan ba w, m gentan ba w kondisyon deja ou gentan manje nan kòb la. M ba w rès jounen an la pou w reflechi frè m. Si w pa vle m pral kote Ti Sonson, m ap di Ti Sonson. Kouzen Mika li mèt pran l nan plas. Non, m ap vin kote w monchè, non, pa al di, pa al di pou yo pran kouzen Mika monchè. Pa al di yo pran monchè. M ap vin kote w, m ap al fè yon ti reflechi menn. Si w vle frè m, si w vle, si w vle la. Epi ok menn, m ale, m ale. Si w vle la, kounya la m ka rele Ti Sonson, m di Ti Sonson mèt pran l nan plas. M ap fè yon ti reflechi menn. Gen bagay ou pa ka fè konsa. Mika genlè panse entèlijan l ye. M pral mouri pou kò m, pou bwat a poul. Men m pap mouri pou kò m frè m. Mwen byen wi. Kounya w vin? Mwen met la w. Tèlman fatige man. M gen lenpresyon jodi a m travay plis pase tout lòt jou yo. Ou konnen fò w pa kite yo ap kraze w konsa. M konn sa. M dòmi. Mèsi. Cheri, m gen yon bagay pou m di w. Kisa? Ban m kenbe w. Pandan m chita nan salon an talè a, m t ap tande frè w ale, epi yon ti kabicha pran m. Epi m wè yon mesye ki parèt, li di m o, se pou li pou m fè premyè pitit mwen, paske l te la avan m. M pa konprann rèv la menm. Depi lè sa m a yon kè sote. Talè, m pa konprann sa ke w di m nan. Kòman se pou li pou fè premye pitit lan? M pa konprann li tou. E sa k fè m t ap tann ou vini pou m te di w sa. Pou li pou fè premye pitit? Bon, kote bagay sa yo sòti? M t ap tann ou vini pou m te di w sa. Pou li pou fè premye pitit? Bon ki bon. Piske se rèv, sa ka rive, se pa pou ou vrèman. Paske m toujou tande yo di lè ke yo fè rèv, sa ka rive pou yon fanmi, yon vwazinaj kèlkonk. Se pa pou ou. M pa kwè sa ditou, chouchou. M ta swete sa. Konnen, yo toujou di rèv se, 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 kòman m te ka di sa, se, se parabòl, se yon fason ke, e, bon, espri ki ansanm avè w konn pale, tou sa, men m pa kwè sa ditou, ok? Pa enkyete w pou sa, tande chouchou. Dakò. O miwa, miwa, jodi a mwen twouve mwen anfas ou pou mwen mande w yon favè. Wi, se vre ou te chwazi, ou te chwazi ti inosan sa a pou mwen, pou eritye wayòm mwen vi avèk tan de misyon mwen gen pou m fè. Men, li bezwen wè sè l la. Wi, li swaf lanmou sè l la. Se poutèt sa, m ap lèse li ale. Wi, m ap lèse li al jwenn sè l la. Men, l ap toujou sou pwoteksyon. E m ap mande pou gide l, pwoteje l kont tout move zèv. O wi, miwa mwen. Zoutyen, djanmi, rad, djanmi, sè. Mwen remèt li nan men ou ke w pwoteje l kont tout move zèv, kont tout moun ki gen je sou li. E mwen swete li yon bon vi. E mwen, m ap kontinye sèvi, travay selon lalwa. O miwa mwen. Se yo. Se di, m di misye m pral reflechi. Men, pa gen okenn refleksyon m pral fè la kòmsi m pral pran yon lòt desizyon. Tout desizyon pou m pran la e pou m ede misye vre. Paske m pap dakò mouri kounya. Se moman mesye m wè Mika ap byen pase. Men li vini vòlè, vant li k ap gwo, l ap di m l ap fè rèv chak nan nwit lan mesye. E sa nèg yo te fè la? Lè w pi saj la mesye, li pa bon non lè w saj la mesye. E mwen misye chwazi bay kout valiz la. Kout valiz la, nèg la di m l ap ban mwen sou kòb mwen. M wè se yon bon nèg frè. M te bezwen achte kèk bagay met sou mwen, m pran l. Men menn si m te konnen, si m te konn, kòm si m te konnen toujou dèyè. Si m te konnen vre, m te di a non mèsi. Tout sa pa t ap rive la men. M ka gon sèl tèt la, tèt Mika gentan pa alèz, vant li gentan ap fè l mal, li gentan ap fè vye rèv. Tout sa pou l fè, e pati pou l pati avèk renmèd Jezi lavi l. Li ban m valiz la, m pote l bay. Epi, jounen jodi a, men sa k rive m, sa misye di m nan k choke m. Misye di, kòm Mika pa la, fò m vin fè travay Mika. Mwen ta di se yon bagay, bagay serye li te, yon bagay Mika te kòmanse e mwen ki pou fini. Nèg la fè angajman l kounye a, li pran angajman l, e mwen menm k ap peye l. Paske m se kouzen l lan, ki fè koz li mwen k ap peye l. Kòm bagay yo gentan pase konsa, m ap reziye m. M ap reziye m. M ap kanpe dèyè misye lè misye ap met kòb yo atè. Kòmsi m p ap fè kòmsi m al misye non, m ap reziye m. M met kòb, lè misye ap met kòb atè, m ka kanpe bò kote l la. Sa pa anyen olye m pèdi lavi m. Sa pa anyen. Paske m gentan pran kòb nan men nèg la frè. Bagay djab pa piti menn. Nèg la t ap ban m presyon, l ap rele ti Sonson pou mwen, l ap rele ti Sonson. Mwen menm frè, m pa ta vle mouri kounya menn. M gen avni devan m toujou. Pou m al mouri pou konbyen kòb pou 1500 dola. Frè lavi mesye. Sa pa twò prese non. Si m te nèg la, non mèsi. Sa pa t ap janm rive la. Kounya men nan kisa m pran. Men nan kisa m pran. M mele. M mele. Soutyen Johnny. Avanse. Men mwen wi. Vwala. Bon gason. Alò, fò m di w ke mwen vrèman apresye fason ou. Ou se yon timoun ki trè respektye. Men, jan ke m te pwomèt ou a, m ap voye w al wè sè w la. Èske w aksepte? Wi, Anperè Soutyen. Oke, pa gen pwoblèm. Etandone ke ou te mande mwen, wi ou te mande m kòman m ka ede w vanje, wi vanje, moun ki te fè w mal yo. Fò m di w ke aktyèlman la, moun ki te fè w mal la, li rete sèlman yon jou, yon jou pou espri kote l t al vann ou an pran l nan plas ou. Li alarechèch lòt moun pou li bay nan plas li, men elas, men elas. Sa k fè m te di w, toutotan ou gen yon anvi, ou pral vin gen yon lòt anvi. Li te gen anvi gen lajan, li bay ou kounye a l gen anvi pou l gen plis. Li simen yon kantite kòb atè. Misyon m ap ba ou a sèke w ap gen pou w ranmase tout kòb ou jwenn sou wout ou, epi ou mèt pran yo al jwenn sè w la avè yo. Di l sa se kòb moun ki t al sove w la fè w kado, oke? Wi. Fèmen zye w, epi mete w nan pozisyon m te montre w pou lapriyè a. W ap vire konsa, fèmen zye w. Epi, tande mwen byen Johnny, men sa w ap gen pou w fè. Ou prale kote w wè w tonbe a, fè tout sa ide w di w fè, epi konsa, w ap rive jwenn sè w la. Fèmen zye w. अपनी शक्ति को आजमाने का सिर्फ एक ही तरीका है, उसे आजमाते रहना। Mwen salye w e m koube m byen ba pou m remèsye w difèt ke ou gade epizòd sa a. Mwen konnen sitiyasyon trè difisil sitou pou sila ki an Ayiti yo. Pa gen entènèt. M konn sa. Ou fè plan se vre men siyal la li difisil. E ou menm ki nan entènasyonal la, pa gen tan. Paske fò w travay pou w ka ede sila k an Ayiti yo. Men pou lanmou ke w gen pou nou, pou lanmou ke w gen pou travay la, pou lanmou ke w gen pou sinema ayisyen an, ou toujou kreye yon ti tan kanmenm pou gade kòman bagay yo ap evolye. Men pandan m ap di w mèsi a tou, m pral pale avè w de sa k pa fè m byen. Nou ka imajine nou, nou gade feyton an se vre, men gen ti pwoblèm ki poze. Kòm si w fin gade yon epizòd konsa, nou pa like li, nou pa kite yon kòmantè pou n di kisa n ta vle, kisa n panse. Kòmantè yo itil nou. Lè w fè yon kòmantè, sa vle di ou konprann istwa la. Sa vle di ou bay pwendvi pa w. Wi, dèfwa ke nou gad kòmantè yo, nou satisfè fanatik nou yo. Paske san yo menm, nou pa anyen. Se sa k fè grenn kòmantè pa w la, li enpòtan. Menm lè se yon ti dife ke w lage, menm lè se yon ti kè ke w lage, sa montre ke ou renmen travay la. E answit, ou fin gade l ou pa menm pataje l bay yon zanmi. Lè w pataje l bay yon zanmi, sa vle di ou ankouraje travay la pou l al pi lwen. Sa ede nou avanse. Lòt bagay ke m ap adrese nou, mwen menm nou te sipòte m anpil nan pwojè m nan Fas a lamò. Men jodi a la nou twouve nou imilyasyon pitit Bondye. Sa se yon kokenn chenn pwojè ki gen anpil leson moral ladan l. Nou wè l deja. Anpil koze ap fèt, anpil efè spesyo ap mete. Moun ap pase anlè. Bagay nou konn gad nan fim blan wi. Men kanmenm an Ayiti, n ap gad kòman ke nou kapab jere sa. Sa pa mande, sa pa mande, sa pa mande ankourajman. M ap mande nou yon grenn bagay. Nan nimewo sa k ap pase anba ekran la. Ekri Anperè Zouti pou kouraj li. Ekri l pou di ke w ap sipòte l ak sa ou kapab. Li pa yon moun ki gen gwo je, sa w ba li l satisfè. Paske chak fwa w itilize efè espesyo sa yo, chak tounaj sa yo, humm. Moun ki nan sinema konnen, li koute l anpil. Sitou nan peyi Ayiti, gen de moun ki rete a distans, frè machin, frè manje, frè tounaj, lwe materyèl pou fè pou fè efè yo, bagay yo anpil. Men ou menm ki ka sipòte l, menm lè w pa ka ba l kòb, menm si yon grenn mesaj ki tèlman enpòtan ke w ekri l sa ap ba l ankourajman. Ou menm ki ka ba l 25 goud, ou menm ki ka ba l 50 goud, sa ap pèmèt ke travay la avanse. M pa kite l pale de sa, paske l se yon moun ki pa renmen fè l. Men mwen menm, m wè kalite travay ke l ap fè a. M wè tout mizè k ap fèt, k ap pase yo. Mwen menm m ap ede l nan sans pa m. Nou ka wè m bay tout mwen menm lè m ap priye. Nou kapab wè m fè travay pa m nan byen, nou menm. Ann fè travay la avè m. Sipòte l jan w kapab. Ou pa gen pou ba li, men rele l, ekri l. On mo ankourajman sa ap sipòte l. On mo ankourajman ap fè n santi ke travay la p ap kanpe. On mo ankourajman ap fè n santi ke nou vle travay la al pi lwen. Ou menm ki 25 goud ou vle sipòte l, ou kapab. Just ekri l pou di l, pou mande l kijan ke w kapab fè sa. Bay piti, pa di chich. Se bay la ki konte. Pa bliye, kòmante, pataje. E konsa, w ap jwenn epizòd jodi a. Se mwen menm zanmi pa w la, sèvitè pa w la, pitit Bondye pa w la, frè k ap ede w priye chak maten an, chak aswè a, a midi a. Mwen ale. Babay tout moun, n ap kwaze a la pwochèn.